Alpha, èske w konnen lè yon fanm fèk ba w nimewo l, si toutfwa ou pa ekri l byen, ou pa ekri l bèl, oswa ou pa pale avè l byen, ou pa pale avè l tankou yon moun pou fè l santi ke li se yon fanm, sa ka rive ke li pa janm vle ekri avè w ankò? Ou pral di m manti. Non, Alpha, mwen menm se gason m ye, m konn tout ti bagay sa yo. Alò, nan videyo sa m pral ba w yon bèl mesaj pou premye ekri yon fanm ki fèk ba w nimewo l, osinon pou premye pale avè l lè l fèk ba w nimewo l, pou fè fanm sa vrèman enterese avè w. Èske w prè Alpha? Si w prè tou kite yon like, kite yon kòmantè pou di m kòman videyo a rive sou ou, epi mwen m ap fè plis efò pou m vin avèk pi bèl videyo toujou. Ok Alpha, bon m konnen ke pou w rive sou yon fanm nan li ka difisil pou ou, men lè l fin ba w nimewo l la, pou premye ekri l se yon lòt pwoblèm ankò. Anben avèk mwen, ou pa gen okenn pwoblèm. Mwen menm m pral fè videyo avèk yon non, men ou menm non fanm nan ba ou an, se li menm w ap itilize Alpha. Men premye sipèb pawòl ou ka lage nan kòlèt fanm nan. Di l sa Alpha. Salut Edna, se Alpha. Ok Alpha, nan plas Alpha w ap mete non w e nan plas Edna w ap mete non fanm nan ok. Mwen espere ke w anfòm. Rezon ki fè m rele w la osinon rezon ki fè m ekri w la trè senp, se paske mwen te vle konnen èske w anfòm, èske w manje. Ou sonje depi lè nou te rankontre a, m ap poze tèt mwen yon sèl kesyon. Si toutfwa mennaj ou te vin kwaze w ansanm avè m, ki reyaksyon li t ap gen anvè nou? Alò, m pral di w sa fè m lage pawòl sa nan kòlèt li Alpha. Ou wè pawòl sa ke w di l lan, ou pa di l li pou granmesi. Ou wè dènye pawòl la kote w di konsa, si mennaj li te vin kwaze avè w, te vin kwaze w ap pale avè l, ki reyaksyon li t ap gen anvè nou? Tankou la se pou, e pou si l gen mennaj, l ap di w, a, si l gen mennaj l ap di w, a, li pa t ap, m panse li pa t ap fè anyen paske l pa enbesil osinon mennaj li pa konn fè wout sa yo, osinon l ka di tou, a m pa gen mennaj bagay sa yo. Sa vle di wè la si l gen, w ap konnen. Si l pa gen tou, w ap konnen. Se sa fè m lage sipèb pawòl sa. E jan ke w premye pale avè l lan, osinon jan ke w premye ekri l la, se yon fason ki vrèman bèl, ki vrèman senp. Kote fanm nan l ap enterese pran apèl ou, l ap enterese ekri avè w, paske ou gentan ale avèk yon fason ki trè smart. Malgre nou pa ale twò womantik, ou konnen pou la premyè fwa ou pa ka ale twò womantik, men w ale yon fason ki trè smart Alpha. Men yon dezyèm ankò ou ka lage nan kòlèt li. Edna, mwen pral fè w dekouvri yon bagay lakay ou. Èske w te konnen depi yon moun panse avè w sèlman l ap wè lavi an parèt an woz pou li? Edna, yon moun ki panse avè w, li p ap strese non, paske an gwo, ou se yon machandiz ke tout moun ta vle benefisye Edna. Bon Alpha, se la ou kòmanse avèk pati ki womantik la. M panse ke la ou ka konprann kisa ke ou pral viv de fanm sa, ou pral viv de videyo sa, paske m kòmanse ale trè womantik la. Wè apati de premye a nou pa t ale twò womantik, wè la nou kòmanse ale yon ti jan womantik, epi pou twazyèm a katriyèm pawòl la, nou pral wè se bagay womantik nèt. Bon pawòl sa Alpha, e la fanm nan li pral plis anvi tande w toujou. Kote ke ou di konsa ou pral fè l dekouvri yon bagay lakay li, epi w di l èske l te konnen depi yon moun panse avè l, l ap wè ke lavi an woz pou li. Bon li gen fanm nan ki trè smart, li ka di konsa, ebyen ou konn panse avè m deja? Bon m pa konnen, gen divès fason ke li ka reponn ou, li ka poze w kèk ti kesyon, men ou menm mete tèt ou an plas pou te ka reponn li an jan womantik ok Alpha, m ta renmen w reponn li an fason womantik pou bagay la pa gate nèt ok Alpha, paske fanm nan l ap vrèman enterese avè w. Men yon lòt pawòl osinon men yon lòt mesaj ankò Alpha. Edna, mwen vle w konn sa, pa gen tò san rezon e pa gen rezon san tò. Kidonk, pa gen bonè san ou e pa gen bèl vi san panse ak ou. Ou se yon liv Edna ke anpil gason ta vle yo se premye jiska dènye paj nan ou. Fòk ou konn sa. Alpha, se lè w touye fanm nan nèt. Wè la, ou 100% womantik, ou 100% womantik nan sa w ap di an. Paske pawòl sa Alpha, li vrèman pwisan, li fò, li efikas, li tout bagay nèt. Gad yon pawòl ou di l, ou di fanm nan konsa ke ou vle l konn sa, pa gen tò san rezon, e menm jan tou, pa gen rezon san tò. Ou di l pa gen bonè san li e pa gen tou pa gen bèl vi san panse ak li. Epi ou di l ke li se yon liv ke anpil gason Sa vle yo se premye jiska dènye paj nan li. Waw, fanm nan pral poze tèt li kesyon, èske sa w ap di an, èske l sanble l vre? Alfa, gen de pawòl ou di yon fanm, li vin santi ke ou monte grad li ak 100 pousan. Paske li pa konn abitye tande yo, se ou menm k ap fè l viv bèl pawòl sa yo, se ou menm k ap fè l tande yo. Yo, li pral vin santi l se yon ewoyin, li pral vin santi l fòt, li pral vin santi l yon fanm, li pral vin santi l yon moun. Paske gen de pawòl, ou kalifye moun nan anpil ladan l. Ebyen men yon lòt bèl pawòl ankò Alfa. Edna, èske w panse si yon moun sèlman ap viv avè w nan imajinasyon l, sa ka rann li anvi posede w? Kidonk, felisitasyon Edna pou nivo ke w bèl la. Mèsi paske w te chwazi ban m nimewo w. Kyèt mesye, ban m di nou, wè si nou pa kite yon like nan videyo sa, m ap gen pwoblèm avè nou wi. Gade, gadon pawòl, gade, gadon pawòl Alfa, oh oh non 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 non, se pa djòlè mesye, pawòl sa li vrèman efikas. Kisa w di fanm nan nan kalite mesaj sa? Ou di fanm nan konsa, èske l panse si yon moun ap viv sèlman avè l nan imajinasyon l, sa ka rann li anvi posede l? Waw! Fanm nan, l ap gentan konnen sa se yon gwo bout pawòl ou di l la. Dayè l pa egare. Li konn pawòl ki fò, l konn pawòl ki pa fò. Se sa k fè lè m ap ba nou mesaj, m pa ba nou nenpòt ti mesaj, m ba nou gwo bout mesaj ki fò, ki lou. Kote ke lè fanm nan li l, l ap santi ke gen yon pawòl, gen yon bout poto mitan pawòl ki plante nan lestomak li. Epi, pou fen Alfa, ou di konsa ke ou felisite l pou nivo ke l bèl la, epi w di l mèsi paske l te chwazi ba w nimewo l. Èske w konprann? Fanm nan renmen lè w felisite l pou bote l. Li renmen bèl ti konpliman. Konsa tou l renmen tou lè ou pa engra anvè sa l fè pou ou. La ou chwazi remèsye l ankò yon fwa paske li te ba w nimewo l. E anplis ou fè l yon gwo bout konpliman, ou felisite l pou nivo ke l bèl la. Kisa fanm nan ap atann nan men w la ankò? Dayè ou gentan pase a wo nivo a, ou gentan fè tout sa w te sipoze fè la, l ap enterese ekri avè w, lè w ekri l, l ap se premye moun k ap li mesaj ou, l ap premye li mesaj ou an premye Alfa. Alò se tout sa m t ap ba ou nan videyo jounen jodi an. M ap mande w kite yon like, kite yon kòmantè, pataje videyo a sou WhatsApp bay yon fanmi w osinon yon zanmi w pou l vin abone ak chanèl la.